faisons en ce moment, parce que nous avons notre Ariana entre vos mains. Ariana n'est pas allée là-bas pour connaître la culture africaine. Elle est allée là-bas pour gagner le concours et puis pour retourner en Haïti pour dire ça, c'est la fierté haïtienne. C'est pour ça, c'est notre objectif. Nous les Haïtiens, quand on participe, quand nous sommes dehors, quand nous sommes dehors pour gagner, ah, sa w ko wè. Bon, e Coupe du monde la k poko kòmanse a. Hey! Ehe. Ah, ça, vous dormez même. Vous n'êtes pas en couple? Yes. Hey, hey. Nous sommes en couple. Nous avons des enfants. Nos enfants sont allés à l'école et demandaient à leurs camarades de classe de regarder Ariana sur YouTube. Nos camarades, les amis de mon fils et de ma fille, ils ne connaissent même pas qui est Ariana. Subscribe. Abonne-toi. Demande à tes voisins de visionner la vidéo d'Ariana. Vous demandez si nous sommes en couple? Nous sommes en couple. Nos enfants sont à l'école. Nous faisons tout ce que nous devons faire et nous continuons à supporter notre Ariana. E pa konsa yo konn di? Les Haïtiens, on ne joue plus avec vous. C'est quoi? Petit test comme ça là, vous êtes déjà à 1 million de vues en 5 heures, papa. 200 000 likes. Ha! Donc on a même bien fait de couper les commentaires. Ça veut dire qu'on devait voir 1 million de vues, 5 heures, 200 000 likes, peut-être 2 millions de commentaires parce que vous envahissez. Je dis, hein, en Haïti, c'est combien? Vous êtes combien là-bas? 1 milliard de personnes. Je crois que vous n'êtes même pas 12 millions. Hein. Hey! Ah, ça, vous dormez même. Vous n'êtes pas en couple? Yes! Hey, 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 hey. Bah, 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 bah. Vous êtes qualifiés pour la Coupe du Monde, pardon, gardez l'autre là. C'est comme si bientôt le gouvernement haïtien ils vont faire un budget pour Ariana. Ha! Ne nous frustrez pas, hein. Ça, c'est la partie la plus triste, monsieur l'Africain. Laissez-moi vous dire que le gouvernement n'a pas fait de budget pour Ariana. Elle a commencé toute seule. Elle a lutté toute seule. Et maintenant, aujourd'hui, elle nous représente. Mais c'est à nous maintenant de lui payer tous ses efforts. Maintenant, nous allons envoyer des cadeaux. Nous allons envoyer des lions. Moi là, Lynn, fanm santi bon, je me suis déjà préparée avec mes cadeaux. C'est ce qu'on appelle supporter une personne qu'on aime. C'est ce qu'on appelle l'union fait la force. Ou konprann? Se nan moman sa n rive la. Nou tande gen moun k ap plenyen. Anpil fwa yo pran nou pou moun ki pòv. Ebyen lè ou tande gen yon bagay pou sipòte se nou. E se sa m t ap di nou. Lè Florence te nan VH1. Lè VH1 poste yon videyo ki gen tout lòt atis yo, ou wè l gen views, men otomatikman l poste Florence. Se pa Florence lan k toujou fè plis views wi. Depi nou menm Ayisyen, nou gade nou wè n gon grenn ki gen posibilite ki al yon lòt kote, se anvayi nou anvayi. Alò, tout sa w ap di la mesye, tout koze w ap pale la yo, nou pa gen sipò gouvèneman malerezman. But, without the government help, we can do it by ourselves. San èd gouvènman an, se pou kont nou n ap moute. Ou pa konn sa n te fè nan Chèflin? Ebyen w pa t la. Mesye sa genlè fèk desann. Hey! Merde! Hey! Non, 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 non. C'est, mais, hey! 1 million de vues à 5 heures. Se fenomèn nan l ap chèche konprann wi. Fenomèn ayisyen an. En tout cas, les gars, allez sur YouTube, sur la page de Biko TV. Vous regardez la vidéo de MK Michel. Non, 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 se. Il m'a dormi. Se vidéo Ariana. 5 heures, 1 million de vues, 200 000 tapes. Ouh! Ça veut dire qu'en 24 heures. Bon, gen zen, wi. En 2 jours, en une semaine. Gen zen. Non. Mais il m'a dormi. Gen zen, gen gwo plenyen. Ban m ba nou zen. Yo di poukisa Bovann fè aksyon sa a? Yo te konn fè ti konkou yo byen pwòp. Ti konkou yo toujou ap mache, se 8 an yo gen y ap fè l avèk peyi afriken yo sèlman. Bovann, kòm on soumoun, leve l l ale, yo menm wi, afriken yo k ap joure. L al dèyè Ariana, li vini l foure Ariana nan konkou a, men kounya la, Ayisyèn nan sèl grenn, sèl grenn peyi k diferan paske se sèl nou k ayisyen, tout rès yo se afriken. Kounya sèl grenn li menm nan vini l blaze yo. Imajine w lè w monte sou paj yo a, W ap gade pou wè, gen youn ki a 1.1 million de views, ki poko janm kapab kontrekare nou menm ki a 2.7 millions de views. Sa montre nou menm Ayisyen, nou toujou sa nou ye a. Se konnen nou pa konnen enpòtans nou wi. Tout lòt kote rekonèt kiyès nou ye. Nou menm Ayisyen, nou poko janm pran tan nou pou n konn kiyès nou ye, pou n konnen lè nou ini, latè tranble. Ou pa wè se Afriken yo ap chèche konn kisa fenomèn ayisyen an ye? Yo di nou pòv, lè gon bagay k ap fèt se nou k voye plis lajan. Lòt jou lè chèf Lin t ap patisipe nan konkou an, TikTok di c'est du jamais vu l poko janm wè bagay sa a. Kòmsi yo friz, website la friz nan voye kado, nan views ki genyen. E ceci tiktokè yo, yo òganize yo. Ou mèt tande tiktokè yo nan joure, bon men pati m renmen an. Tiktokè yo nan zen. Youn kenbe lòt yo blaze lòt. Lè w tande gen bagay sa wè yo tout nèt anlè a ansanm nèt epi yo tout yo gen menm objektif. Si gen yon moun ki gen malè soti pou l kanpe atravè mouvman sa yo, lè gen nou gon grenn Ayisyen deyò, w ap wè tiktokè, tout tiktokè ap ret ansanm yo ba w bwa kale. Men fenomèn ayisyen, ou wè mwen menm, m pa dekouraje pou peyi sa a. Paske m konnen gon jou chak grenn ayisyen ap pran konsyans. Youn ap gade lòt la ap di wi nou kapab nan kont, wi nou kapab nan zen. Men quand il s'agit de pou nou met ansanm pou n fè peyi nou. N ap fè l. Nou konn sa k fè m tris? Gade m wè kòman afriken yo, tiktokè yo, òganize yo, yo fè yon bèl bagay konsa. Li t ap pi bèl si nou menm ayisyen, nou ta met tèt ansanm, nou fè yon konkou konsa epi n envite yo menm vin lakay nou. So pale anpil ki genyen pou chanèl YouTube yo a k ap grandi a, pale anpil ki genyen poutèt yo menm ap fè kòb la, pa t ap genyen l. Paske poukisa? Avan ou gentan wè moun ap fè lajan, ou wè se Ariana ki gen vizibilite, se sou paj Ariana l te dwe ye. Kote w te ye avèk panse a? Panse peye. Lè moun gen ide pou l fè yon bagay, pou l di ban m al fè yon chanèl. Tankou mwen menm Lin, mwen mete ti koze ak Lin pou moun santi bon yo. Jounen jodi a nenpòt moun ki ap di m yo bezwen yon bagay, yo bezwen sèvis mwen, m sipoze ka fè pri tèt mwen. Paske dèyè siksè w ap gade a, gen anpil echèk, gen anpil difikilte. Ebyen yo menm yo òganize yo antre yo. Yo gentan wè si yo pran Ariana ki avèk tout followers sa, tout ayisyen pral sipòte l, l ap on du plus pou yo. Yo fè l. Se pa gwo fyèl pou n genyen, se pa gwo kè pou n genyen, men se pou n pwize de yo menm kalte bèl ide sa yo genyen pou nou fè l. But nou gen baryè. Nou gen baryè anpil wi. Konkou a se kisa? Ou wè se nan plaj yo rete, hein, se mache vizite peyi yo. Nou ta byen renmen fè l tou si sèlman n te gen gouvèneman ki te ede nou ranje peyi a. Pou n envite lòt moun, pa gen yon bagay ki ta pi bèl lè w ap envite lòt moun vin lakay ou pou w ap moutre men sa w genyen, la beauté de notre pays, la beauté de notre chère Haïti. République Dominicaine yo di w l pa ka parèt devan Ayiti. Nou gen yon peyi Dubaï pa ta ka parèt devan sa n genyen, hein. Gwo koko afè pa m. Devan sa n genyen an Ayiti. Antouka, nan moman an. Non, les Haïtiens, arrêtez ça, non, on ne peut même plus suivre le dialogue. Antouka, nan moman an, se sipòte. Mwen menm, sa m vin fè n tande, m vin fè n tande plenyen k genyen. Plenyen! Sa k gen la ankò? Zen k pete? Sa s on fanm kounye a k vini k ap plenyen. Mari m ap mete l pou nou. Bon, kisa n fè? Nou pa fè anyen. Si se pou bèl, nou konn sa. Nou pa pi bèl pase yo, cheri. Gade yon bèl fanm sou ekran an. Pourquoi les gens ont écrit en commentaire? Non, les Haïtiens, arrêtez ça, non, on ne peut même plus suivre le dialogue pendant mon live, c'est comment? Sa n fè? Non, les gens s'y m'énervent, non, c'est quoi comme ça? Haïti chérie, ou pa byen fè, hein? Ou pa byen fè, mon ami haïtien, ou pa byen fè comme ça. Ki sa n fè, madanm? Se yon deviz k ap kale nou ki rele l'union fait la force. Si w pa konnen l, se li. Tèt ansanm nou an, ki sa n fè madanm? Poukisa tout plenyen sa ka Afriken yo? Kot ti sa n fè la? Nou po, konkou poko menm kòmanse menm gen tout plenyen sa. Ebyen si w pa ka envite Ayisyen yon kote, pa envite l! Ou pa ka envite Ariana, pa envite l. Poukisa gen tout plenyen sa kot Afriken yo moun santi bon pataje tapote pou mwen tonnèrr. Poukisa tout pale anpil sa? Kot ti sa k gen la gen tout pale anpil sa? Yo, gade yon koze. Ebyen nou pa konn ki nasyon n envite la a? Nou pa respekte gran frè nou avèk gran sè nou? Nou pa respekte sa k rele premye pèp nou an k te vin endepandan an. M tande yo chanje avèk Ariana. Mwen menm m ap mande se frè nou avèk sè nou afriken nou ye, nou konn sa deja. Bay, se yon timoun li ye, lèt poko menm fin soti nan nen l. Nou kapab wè sa. Li pa janm toutouni, li poko di betiz sou rezo a, li pa pran okenn batèm de fe. Se yon timoun li ye! Li te ka pitit nou, li te ka ti sè nou. Gade, mezanmi, pa chanje avè l pou nou. Les Africains là, nous avons notre petite Ariana entre vos mains. Nous savons que vous êtes nos frères et nos sœurs. Et il faut prendre bien soin de notre Ariana. Et nous comptons sur vous. Nous savons que vous pouvez le faire. Ou konprann? So, paske bagay la kòmanse chanje la, l kòmanse bay pwoblèm, paske gen twòp plenyen. Li pa fè sans pou gen tout plenyen sa. Se pou bote a, se Bondye k voye l. E sa k bèl la, se an Ayiti l ap viv. E se sa k fè plis fyète a. Li pa gen okenn ti bagay kòmsi ti blanchisman, ti detay pou l ta va pase sou li, ou konprann? Nan pousyè a, wi, nan pousyè a l ye. Epi l klere konsa l bèl, gade si se pou bote gen bote. E tande m tande fanm rayi fanm parèy yo pou bote gen bote. Depi w ap gade, gon mesye k tèlman fè yon bèl videyo, li di pa foure l nan bagay limena pou nou. Kite l avèk ti senplisite ou wè l genyen an. Se konsa l grandi paj li. Alo! Alo medam ouvè janm, èske nou la? Medam ki konn parèt devan la ki vou? Nou wè vè janm, ki lè nou pral reprezante peyi a nan moun ki gen pi bèl bouboun? Ekskize m timoun piti pa ret ladan. Hello! Hello lè medam ki kwè nan gouye yo, depi yo parèt se ren yo yo brase. Hello! Vous êtes encore là les filles? Vous allez continuer à publier, à faire des contenus comme ça? Humm? Ki lè yo pral rele nou pou n patisipe nan yon konkou pou konn kiyès ki gen pi gwo o o? Kiyès ki gen pi gwo devan? Nou la toujou medam, are you there? Nou bay mesye yo plezi, yo renmen gade nou. Mais aujourd'hui, est-ce qu'ils peuvent faire appel à vous? En quoi est-ce que vous pouvez aider votre pays? De quoi est-ce que vous pouvez parler? De quel sujet? Est-ce que vous pouvez parler de la beauté d'Haïti? Est-ce que vous pouvez faire un documentaire, comme la Rihanna l'a si bien dit, en moins que 3 jours pour exposer la beauté d'Haïti? Est-ce que vous pouvez faire ça? Tous les jours, je vous ai dit, apprenez à vous exprimer. Pour ça, vous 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 foutez de moi, hein? Depi gon zen k pase, nou mete foto m deyò, nou di m pran pòz m pi pwofesyonèl. Waw! Vous savez pourquoi la société haïtienne maintenant est, nous tous, nous sommes solidaires avec Ariana? C'est parce qu'elle est toujours belle, elle est simple, elle ne rentre jamais dans les chicanes, oui. Elle est belle, elle croit en elle-même, elle gagne sa popularité. C'est une popularité qui gagne avec beaucoup de courage. Pandan ke tout moun ap gen popilarite pa yo yon lòt fason, li menm li pa t deside fè popilarite pa l la konsa. Aujourd'hui, je vois pas mal de filles. Ils veulent ridiculiser Ariana. Ils veulent se comparer avec Ariana. Mais maintenant, trouver le langage, c'est vraiment pas facile. Hein? Hein? Dans un laps de temps, c'est pas quelque chose qu'on peut faire comme ça. C'est un travail qui doit se faire depuis au commencement, depuis le début. Et c'est ce que je vous ai toujours.